Records ap prezante w nouvo feyton avèk twoup Lakay Talan. Pral gen bagay. Ou pran tout graten ou fè mete pou ou kò. Ou pa konn chodyè a koule tou. Chodyè a koule. Ou byen konn chodyè a koule. Wi chodyè a koule m konnen. Ou byen konn chodyè a koule. Chodyè a koule. Yon bèl feyton wi yon bèl feyton mesye dam Lakay Talan yo mete tèt yo ansanm pou yo pote pou pèp ayisyen an haha ou mèt swiv nou wi swiv nou sou youtube Leli Haiti avèk feyton sa pral gen bagay pral gen bagay wi pè egzanp pral gen bagay wi. Mezanmi ooh mwen m pa konn kote nan pran ras pè e li konnen. Se fòt papam! Mezanmi men feyton! Vye patizan, kounya menm, kounya menm, ale sou YouTube, tape Leli Haiti epi abòne. Mete w prè a chanèl la pou w pa rate okenn epizòd. M ta fè zam. E pa bay zam pran moun. Konnen ta wap arete moun pou yo nan lari a. Sa wi. Kisa sa ye la nan pwen ras? Zam sa yon 15 milimèt li ye wi. Ou sezi! Ou pat konn bay sa. Ou sezi! Ou pat konn bay sa. Ebyen, se mete nou prè. Feyton sa ap sòti premye epizòd lan se 23 desanm nan 6 è nan maten. Ok, 6 è nan maten nap lage premye epizòd feyton sa. Ou menm menm degaje w kouri kouri fè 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 pou w al abòne avèk chanèl Leli Haiti a pou w pa rate epizòd la. Sa wap tann? Ou pa on jan, on jan, fò chèche yon mwayen pou viv tande cheri, wi manman nou pati, li kite nou yon. Ou pa Ou pa jan byen lejè, ou pa jan byen lejè, ou byen lejè ou konn se blag. Ou pa byen lejè. Ou pa byen lejè. M konnen. Wi, nap tann nou al abòne sou chanèl Leli Haiti a, Facebook plis bri Leli. Epi tou, ou menm ki ta renmen sipòte feyton sa, ou ka rele nan nimewo sa, 41 88 55 73. Wi, li la pou WhatsApp tou. Map tann nou. N ale!